pèdi kontwòl la. E vre? Wi, ou pèdi kontwòl. Ebyen, si ou wè sa, m oblije gen kontwòl. Paske, 1. W ap pale m p ap swiv ou. Hello hello guys, sa k ap fèt tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Nou konn sa l ye deja, se zanmi pa nou Juliette ki pase lakay nou ak yon ti tèt zen pou nou. Nou toujou konnen se toujou yon plezi pou mwen pou m remèsye nou chak grenn an patikilye ki toujou pran le tan e le swen pou kapab abòne ansanm avèk chanèl lan e lage yon kòmantè e ki toujou pataje videyo mwen yo ansanm avèk yon fanmi, yon zanmi pou kapab vini grandi e fè pati de team sa. Nou tout konnen deja ke Fednaelle nan yon team men gen anpil moun nan team Fednaelle la ki pa vrèman ak Fednaelle vre. Sa mwen vle di pa la, Fednaelle nan baz Fednaelle ye an, gen moun ki avè l e konsa tou genyen tou ki ap trèt li nan do. Genyen ki avè l, y ap fè sanblan ke yo avè l e tandiske yo pa avèk li vrèman vre. Èske daprè nou menm, Èske nou panse gen zanmi vre? Èske reyèlman nou panse gen zanmitay vre? Pou mwen menm, pa gen okenn zanmitay ki egziste vrèman vre. Paske pafwa, ou konn byen ansanm avèk moun nan, e tandiske nan lespri moun nan, ou pa t janm egziste. Pafwa nou konn byen ansanm avèk yon moun, se nou t byen avèk moun nan, men moun nan, du fond du cœur, li pa janm byen ansanm avèk nou vre. Nou konnen Valeria Roger se yon aktris ki jwe avèk Fednaelle. Si nou te konn gade Mauvaise belle-fille, m panse nou te kapab wè Valeria te jwe ladan l. E deja nou konnen avan yè se te anivèsè Valeria Roger kote ke Fednaelle t ap ba l love lan. Jodi a Milova lage yon pòs, Milova fè yon pòs. Li mete yon ti bout videyo, ok, kote ke li menm ansanm avèk Lion. Nou konnen deja ke Milova gen yon bout feyton ke li jwe ansanm avèk Lion epi tou Fednaelle epi tan dot aktris ankò. Epi jodi a li fè yon ti pòs li lage sou IG. Epi Valeria Roger antanke yon grand aktris e ou fè pati de Team Fedna ou jwe anpil ansanm avèk Fedna epi pou pa wont pou vin fè kalite kòmantè sa, kisa Valeria di? Valeria di konsa, Excuse-moi, Kòmsi chak fwa mwen tonbe sou li k ap pale li kòm yon jan bosal. Konsa l ye menm oubyen se wòl yo ala koze. Èske daprè nou menm, èske nou wè antanke yon aktris, antanke yon gwo bout aktris, èske nou wè yon kòmantè konsa depi l lage l e pa dife li rale? Hein? Imajine w, ou pa ka nan yon team epi pou vin fè yon kòmantè konsa, ou konnen aprè kòmantè sa, e moun yo ap pale. E lè w fin fè l pa konprann se ou menm sèlman ki ap wè l, tout lòt moun ki fè pati de team nan y ap wè l e li p ap rete yo byen. Èske w panse Fednaelle antanke mennaj Lion, lè li fin wè pòs sa ou fè a l ap santi l kontan? Non, Fednaelle reponn Valeria Roger. Bon, antanke yon gwo aktris kesyon sa ou ka reponn li pou kò w Valeria Roger paske si m sonje byen ou te jwe dwoge a byen nani e byen fè yon pase nan Passion ak L'amour et la vengeance, Illusion, Smart, La déception w ap wè lòt pèsonaj yo si l jwe konsa aktris Valeria Roger nou apresye konpliman. Franchman se yon kòmantè ki rale dife anpil anpil dife donk. Moun yo pral wè la vrèman vre ke Fednaelle li pa gen moun ansanm avèl vre Fednaelle moun yo pral wè la moun yo ap fè sanblan ke yo a Fednaelle men du fond du cœur yo pa avèl vrèman vre Lion mete dife aprè pòs la. Nou konnen fanatik yo pap janm rete konsa pap janm rete 2 pye kwaze san ke yo pa reponn gen youn ki di konsa e wap mande si Fedna mele anba trèt chili ile ok. Love, gon w moun ki di konsa, Valeria Roger, sak pou diw si se pat prank planifye, daprè ou 80 pousan prank wap wap wè yo se verite. Adye, ou ipokrit wi. Humm, bagay yo kòmanse ap vini. Gen yon moun ki di konsa, Fednaelle 18, bon li fout bosal vre, wap sere pou li. Nap vin fout radote la, nap bat Valeria, tel li ki nan menl lan se nou ki te achtel, timoun èske nou wè koze? Gen youn ki di konsa, ay fout Fedna an danje, sèl Bondye ki ka epanye l, mèd, m poko janm sezi konsa. N ap avanse, gen youn ki di konsa, Valeria, Roger la, tonbe lasirèn, yo konnen nou wi malfektè ras sè w, nou tande koze? Gen youn ki di konsa, Valeria Roger, mèd, e konsa ou edike a, Loun lan se zanmi w, moun lan se zanmi w, ou konnen l gen relasyon avè l e w se aktris, se la ou wè w te ka oze poze l kesyon sa, myann. Fednaelle 18, yes, ou reponn an moun edike, egzakteman, on moun edike ap toujou ret yon moun edike. Fanm parèy ou li ye epi w ap di sa, n ap avanse. Gen youn ki di konsa, Valeria Roger kòkòt, chak moun jere emosyon yo yon jan, prank sa yo te fè sou li a se bagay pou l ta kraze depi se sa l jwenn. Mwen devan madanm mwen, m pa jwe depi m konn sa m gen nan men m. Gen youn ki di konsa ankò, se pou sa l di sa wi, yo renmen lè y ap di yo kare. Mezanmi timoun bagay yo anpil, bagay yo anpil. Franchman mwen m tonbe sou pòs la, m surpri. Fednaelle 18, ou mele wi kòkòt, sèl sa m ka di w pran anpil prekosyon nan antouraj ou sitou ak 2 timoun ou yo epi just fokis sou travay ou. Paske pafwa ou konn fè pati de yon team e pa tout moun vrèman vre ki avè w, moun yo just ap fè sanblan. Fòk nou veye nou byen mezanmi paske m pap ba nou manti ane 2020 sa li pa vin pou jwe ditou. Resezi nou mezanmi, resezi nou, resezi nou, resezi nou ankò. Fednaelle 18 byen reponn ayisyen just bizarre e yo bizarre tout jan. Sarah Diamond ou tande sa l di pi devan nap wè sa l di an sa vle di devan Lion gen pou l fè Fedna mal. Humm mal. Marloun, mal ou pa je, men afiche rezon, pa gen yon lwa ki di si 2 moun nan yon relasyon pou sa pa ka mache pou tèt lasosyete pou l rete non. Wi boo, se konsa li ye tou, lè li jwe konn jwe vye wòl yo franchman Fedna mele anba moun sa yo. Antouka kòkòt, si w wè yon moun apiye w anba kesyon ou poze a konnen moun sa te deja pat renmen Fedna ak Lion. Li apiye w ok. Ou te ka rele Fedna an prive ou poze l kesyon sa egzakteman. Moun sa reflechi menm jan ansanm avèk mwen. Paske si m fè pati de yon team, imajine w, yon bagay konsa fèt, m pap janm rete an piblik konsa pou m vin fè yon pòs paske mwen konnen aprè pòs la, mwen pral jwenn anpil lapidasyon. Anpil moun pral pale lèd, anpil moun pral kont pòs la. Antanke yon aktris, m pa felisite manzè ditou, m pa felisite Valeria Roger ditou, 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 ditou. Di mwen nan kòmantè nou, ki reyaksyon pa nou, daprè nou menm, ki reyaksyon pa nou, kisa nou panse de kòmantè a, si e te nou menm, di m, di mwen, m vle tande ide chak moun nan kòmantè aprè videyo sa. Antouka kòkòt, si w wè yon moun, ok, m gentan li sa deja. Valeria Roger, son wòl l ap jwe wi pou l montre ke gason ka chanje a tou moman. Depi w ap twonpe madanm yo, antanke aktris sa w di a pa gen plas li, paske gen plizyè wòl dezagreman yo ba w jwe e ou jwe yo trè byen. M pa kwè yo pral di se sa w wè egzakteman. Mezanmi manzè parèt trè lèd anpil wi dwe pou yo dil kare, ou fin di sa w di a epi fini ou la ret a moun telefòn ou e ou achte l ok sa asireman moun sa se yon moun ki fè pati de team Valeria. Valeria Roger ou konn Fednaelle so ou te ka poze l li an prive pou moun ayiji te ka wè w pi bon humm zanmitay ou devan nap banm rezon make sa humm pi devan nap bal rezon make sa nou konprann humm mezanmi sa se yon gè franchman sa se yon gè Fednaelle 18 ok my baby kenbe sajès ou la pa okipe yo tout se pèsekisyon an jwèt konsa yo batize jwif egzakteman Fednaelle 18 pa pran menw ak jan de moun sa yo manzè pa gen dwa poze kesyon sa la menm mezanmi m tèlman sezi humm. E pa rans non baz ayisyen trèt ayisyen ki trèt menm yo pa konn byen ak moun sou plan Valeria Roger ye ayisyen pa konn byen ansanm avèk moun anpil dèfwa lè ayisyen pran pòz li zanmi ansanm avèk ou e pa pou anyen non li konn sa lap defann depi l fin depi l fin desann depi l fin defann sa lap defann nan li gentan pat li gentan pat sou lis ou ankò veye nou veye nou deyò a mezanmi oh oh mwen deside ou humm. Ou fini zanmi, se li menm ki ta vin poze kesyon sa. Valeria Roger tchuips gèt manmanw tèlman nou fout trèt se pa aktris ou ye tou ebyen lèw ap jwe wòl bouzen nan feyton yo se konsa ou ye an reyalite rès moun. Valeria Roger reponn li di konsa telefòn mwen ou ki te achte li? Humm mezanmi Valeria Roger mwen wè gentan ap di e nèg la mwen regrèt podyab yo pitom pa pale talè pou pa tandem bezwen bif a Fedna. Ou te deja wè sa, ou te deja wè depi ou te fin fè pòs sa, ou tap ou tap deja wè pèp lan tap pale anpil e yo pa tap janm pou ou vre. Antouka machè, e m pa felisite w ditou, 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 ditou. M surpris de pòs lan, m pa felisite w ditou antanke yon aktris kap jwe ansanm avèk Fedna, m pa felisite w machè. Mezanmi, m pa chwazi rete pi plis nan videyo a, mwen kite rès kòmantè yo paske m pa ka fin li tout paske yo anpil timoun. Men ban mwen ide pa nou nan yon kòmantè e m espere ou menm ki t ap gade videyo sa e ki rive jiske la, bay videyo sa yon like epi pataje chanèl lan si toutfwa ou poko fè sa. N ap rewè ankò nan yon tout pwochèn videyo. Bye bye! Agogo Records. La fille différente. Linsky Production. Bò kote mwen, nouvo mond mwen parèt. Tout sa k pa bon, m wè yo disparèt. Nou fon sèl son, nou tout son sèl enstriman. E ou chak moun tras ak yon sèl kreyon. E.